Jan n ap gade sou ekran m nan, sou imaj yo la, nou wè gen Rossiny Deronette, gen Blan, genyen Madan Blan, ki se Odeline, nou rele Liline, paske yo fin sipèsta sou rezo a. E se nan kontèks sa nou sonje ke nan kad yon emisyon ke nou t ap fè, nou te pran egzanp, paske se de moun ki vin piblik. E malerezman, gon malfèktè sou YouTube la ki defòme sa k t ap pale an, yon fason pou l ka lage enstabilite nan fanmi an, epi kreye yon sitiyasyon de panik. E Rossiny te rapidman konprann sa k pase an, men jiskaprezan gen moun ki pa t konprann kisa bagay lan ye. E nou gen avèk nou Odeline, paske yo di Odeline te gentan antre Etazini, etsetera. Apre sa, Odeline lage pye l. Nou pral gade èske Odeline Etazini. Odeline, kòman w ye? Bonswa TT, bonswa tout oditè, oditris k ap koute m depi Sendomeng. Depi Sendomeng. Kòman w ye? Kòman sante w ye? Ah, bon. Moral la yon ti jan, men nou pa twò anfòm. Sa k pase? Ah, daprè tout rimè ki pase. Sou rezo a? Sou rezo a, e jiska prezan y ap fè rimè toujou. Wi, se vre. Men, kòman sa te rive sou ou? Lòske w tande sa, epi lè w al tande vèsyon orijinal la. Etonamman, ou di m ou toujou swiv emisyon an, paske w te di m ke ou konn sou YouTube la. Donk, ou te tande vèsyon orijinal la. Lè w tande sa blogè yo di, epi sa mwen m te di a, kòman sa te rive sou ou? Bon, sa te vrèman frape m, men l plis frape fanmi m. Paske mwen menm, mwen m plis abitye a rezo a ke fanmi m. Se vre. Lè kounye a w fin sipèsta nèt. Ou fin sipèsta. Mwen m pa gen pwoblèm, men malgre sa frape m, paske sa k fè nenpòt moun l ap frape l, si moun nan pa yon kote epi y ap pibliye l, telefòn mwen kraze, tout moun ap voye videyo kote mwen sove, mwen sove, m pa rive lòt bò, m pa ni fon mwa menm, mwen rive, m fè 2 jou, m sove, m kite blan, mwen mechan, m kite lòt bò, pakèt lawolo, pakèt pale anpil. Alò, sa vrèman, vrèman te fè m mal, wi. Sa vrèman fè m mal paske si se te yon moun nou pa t janm konn koute, nou t ap di wi, se verite. Men lè sa te vin rive, m te voye l bay konpè m. Konpè m di, e sa pa TT non. M di bon, se vwa TT k ap pase, men gon seri de bagay pèp la fè nan lari an, yo koupe, mete, pran ti kal ti kal pou yo ka konplete, pou yo fè yon pati konplèt. E mwen menm m pa t jistifye di wi ou te fè l paske mwen abitye ak rezo a, m konn kijan rezo a ye. Men pou lòt moun ki pa konn rezo a ap di wi, TT di l vre. Jiskaprezan la, y ap pibliye w la jiskaprezan, di ou di l, men sa, men kote TT lage l, men yo pa ka jistifye pou yo ba li l jan w te voye l sou rezo a. Wi, se vre. M byen kontan ke nou te konprann sa e m te di Rossiny sa, paske lè genyen neve Rossiny te di m sa, Dave, epi m di, epi m rapidman m di Dave, men vèsyon orijinal la, men de kisa n t ap pale. M jis pran yon egzanp e m di m ap oze pran yon egzanp piblik, paske se de moun ki piblik, epi m di si sa ta rive, epi moun yo koupe pati an pou yo mete afè pa yo, epi kreye divizyon. Antouka, m panse ke sa se yon bagay pou nou menm ki sanse pase, paske se pa sa nou te di, e fanmi an konfime e pa sa nou te di, se blogè k ap chèche views, k ap chèche atansyon, e n tèlman se yon sosyete difisil, mwen di w ke premye videyo misye pibliye a, nan mwen de 24 è, misye fè plis ke 417 mil views ladan l. Donk, sa di se yon sosyete konsa, e nèg yo kontinye ap koupe lage, tiktokè ap frape, etsetera, y ap fè lajan, pandan ke yo ap destabilize yon fanmi. Donk, se grav, se vrèman pa nòmal, se mechanste. Mentnan, Odeline, di nou non, kòman w ap viv? Paske la, nou ka konstate ou menm, blan, m te wè pa lontan w ap penyen bèlmè ou, ki se manman blan, m wè n t ap rilaks nou la an Repiblik Dominikèn. Donk, èske sa vle di ke avan lontan nou kapab jwenn Odeline ki rantre Etazini nòmalman, jan anpil moun ta swete sa? Bon, pou le moman non, paske jiskaprezan mwen poko jwenn yon rezilta nan konsil la, paske mwen te fè entèvyou premye fwa, blan te la, apre sa, yo te vin di pou m retounen nan entèvyou paske m te gen yon erè ki te pase. Yo fè m retounen. Pandan m te retounen yè, epi yo te fin poze m tout kesyon, mwen te reponn. Men, yo te vin jwenn timoun yo anba paj la. Paske timoun yo pa t nan fiyansaj la, men yo te, monkonpè m, Rosini, te fil pou nou nan Biden. Pandan nou te fil nan Biden, yo vin jwenn mwen menm se manman yo. Nou gen yon sèl siyati. Yo tou mete l anba paj fiyansaj la. Se sa ki fè lè m vin rive, yo fè m konprann ki kote timoun yo fèt, e kòman yo fè gen papye Ayiti, yo jwenn premye tifi m nan fèt Santiago, kòman l fè gen papye Ayiti, e papye yo fèt an reta, mwen sipoze fè yon prèv ADN. Waw, sa di pou kapab asire ke timoun yo e pitit ou? Se pitit mwen. Aprè prèv ADN nan, lè m fin fè l, y ap kontakte mwen. Aprè, lè yo kontakte m pou yo ban m yon lòt randevou, epi fòk blan prezante nan dènye entèvyou a. Oh, sa vle di ke ou te prezante nan konsila, donk yo nan anbasad amerikèn, yo di ke puiske timoun yo, yo gen menm siyati avè w, donk nòmalman ou ta dwe pwouve ke se pitit ou yo ye efektivman, paske si, bon, se vre, paske menm si w ta jwenn mwayen pou vwayaje avè yo, pral mande w, fò w ta gen dokiman paran yo, si w pa paran yo, donk yo vle konfime sa. Kounye a, pou rive fè pwosesis sa, selon sa Rossini t ap eksplike, sa kanmenm li gen yon kou e sa ta mande sipò tou avèk kominote a pandan ke yo ap eseye fè zen an, men sa te ka, yo te ka plis itil si yo ta sipòte fanmi an paske sa ap koute, sa ap gen yon kou ke l ap koute pou n fè swivi yo. Yeah. Donk, kòman pwosesis lan ye, kisa efektivman ou panse ke moun ka fè an tèm de sipò? Bon, nou pa konn kosto a, nou pa konn konbyen kòb yo mande, paske m gen pou m fè prèv pou 3 timoun, mwen gen 3 timoun, 2 ti gason, yon ti fi. Yo mande fòk mwen fè prèv pou tou le 3. Aprè prèv la, tout tan pa gen prèv, nou pa gen rezilta. Ok. Se Sa vle di, tout tan nou menm nou pa bay prèv, yo ka plis di, ebyen si w wè yo pa bay prèv, se ke timoun yo pa pitit dam nan vrèman. Wi, se vre. Donk timoun yo tou lè 3 yo fèt an Repiblik Dominikèn? Wi, yo fèt an Repiblik Dominikèn, men ou konnen ki jan peyi nou fonksyone, peyi nou di se san ki pale, e Ayiti pale de papye, Sendomeng pale de san, e tout moun ki fèt an Repiblik Dominikèn, depi ou se manman, papa ayisyen, ou se ayisyen, ayisyèn, e si pou ta gen yon papye legal vrèman, pou ta di yo ba w yon papye, ou ka pa ka fè dola avè l, fòk ou ta gen yonn nan paran yo ki vle di ki se dominiken orijin. Men mwen menm, mwen se ayisyen, papa yo se ayisyen, malerezman, mwen menm mwen deklare yo pou kont mwen, paske m deklare yo pou m pa gen pyès pwoblèm. Kanmenm, kanmenm, yo mande m fòk mwen fè prèv. Wi, se enteresan. Enteresan. Donk, kounye la, swit a tou sa, m sur ke jan ke Rossini te soulinye l, sa mande moun ki ap swiv nou sou rezo a, ki renmen koup lan, ki renmen tou jan ou kanpe jisteman nan avèk blan, etsetera. Donk, se sur ke moun sa yo, yo ta olye y ap eseye fè zen avèk sa k te di ke y ap defòme, e donk yo ta plis jwenn sipò nan men moun sa yo pito pou ede w finalize pwosesis yo, paske sa pral mande mwayen. Donk se sa, kòman moun yo kapab, kòman si kèk zanmi ta deside sipòte w pou dosye w vanse, ki mwayen ke yo kapab fè sa? Bon, yo kapab rele m nan nimewo mwen, yo ka rele m, yo ka rele m nan nimewo monkonpè mwen ki Rosiny Deronette. E m ka bay nimewo an. Ok, m panse ke, bon, ok, fon ti rete tann, on segond, bon, alò zanmi k ap swiv yo, nou pa konn sa k ap pase la, paske pa bliye ke gen yon blogè ki fè, ki se yon blogè malfektè, ki fè yon deblozay ki an lide, nan sousi pou kapab destabilize fanmi an e relasyon sa a. Epi, puiske se mwen k te pale de sa, alò m te jis pran egzanp, yo defòme sa m te di. Donk, si fanmi an pa t gen moral, se t ap yon veritab panik ki t ap lage nan fanmi an. Pandan n gen Odeline sou liy nan, nou gen Pastè Deronette Rossini, kouman w ye? E nou trè byen Theriel, nou di w mèsi le fè ke w aksepte pou resevwa Liline nan gwo cho sa ke le mond antye ap tande. Wi, se vrè. E avan m di w kòman m ye, m ap di w mèsi tou paske w gon fanatik ou. Li di w tout fanmi an nèk se Teriel. Li voye 500 dola jodi a pou Liline. Sa w di m la? Ey, fò w salye fanatik sa, man. E m ap salye li, men li, lè l te voye 5, paske w konnen m renmen fè afè m pwòp, m di n ap site non wi, li di non. M di anben m ap site 4 dènye nimewo telefòn ou. Li di non. Li di se yon fanatik malad. Fanatik malad TT. On sèl vye TT a. Se on sèl TT a, pa gen 2 non papa. Se on sèl grenn nan wi. Wi se sa l di m. Li di m se on fanatik malad TT epi m di l anben oke. Pa gen pwoblèm. Ebyen se konsa m te fè l. Monchè nou di w mèsi paske se pa fanatik la pou m di mèsi paske se gras a ou menm. E nou gen dwa fè l konsa TT. E m pa konn si w gen jan n ap fè l la. Epi si yon moun ta vle voye l la Zelle, yo ka fè l nan pa m, jan m te fè l la. Ou konprann? Alò, gon zanmi ki di TT, dosye ap trete nan anbasad, se pa sa. Pa bliye ke dosye yo, yo an kou, jisteman, men pa bliye ke sipò ke nou bay fanmi an, paske pa bliye sa yo, menm si timoun yo ta fin jwenn dokiman pou yo vwayaje, sa ap mande yon kou, ok? Donk, olye ke n ap eseye fè zen pou n kraze fanmi an, si n ka sipòte yo finansyèman, sa pi bon pito. E sa kapab remonte moral yo tou pa rapò a jan n vle kraze yo nan yon senp, nan yon fraksyon de segond. Wi, donk si ou te vle di ke si yon moun vle sipòte yo, kòman yo kapab fè sa? E nan sa n ap di tout moun ki ta vle fè l nan MoneyGram oubyen Unitransfer oubyen nan Ria oubyen nan Western Union, nou pral bay telefòn Liline. Men si yon moun ta vle fè l nan Zelle, yo ka fè l sou Zelle pa m, epi mwen m ap fè Liline jwenn li. E m panse nou gen pou n fè yon ti pale avan nou pale de sa. Monchè TT, mwen felisite w tou pou fason, paske m konnen etanke yon show konsa, e menm lè yo te vle mete nou 12 a do, non. Ou te gen dwa di Deronette non. Se sa k fè manman m ap tande w la, Jérômène, Benita, tout moun ap tande w la paske m te gentan di yo aswè a w ap. Si w wè m ap viv vye frè m, gras Bondye ap sou mwen. Se pa anyen m fè pou sa, se gade m gade m wè m konsa. Si w wè m ap viv vye frè. Rèd vanse. Si w wè yo fin pale nou mal. Gras Bondye. Ayayay, monchè TT, nou di w mèsi ankò. Epi fanatik la di m se chak jou l tande w. So e sa k fè m ap tou di l mèsi la. E li te di mwen, paske gen de moun ki konn di bon, menm si w pa site non l, 4 dènye nimewo telefòn li, li di non, jis di s on fanatik malad TT. Li di tout fanmi an nèt, manman l, grann li, pitit, sè, frè. S on sèl TT a, l pa gen 2 non papa, s on sèl vye grenn nan wi pou tout mond lan. Wè, e m pa konnen si w te gentan poze Liline kesyon, èske l te gentan eksplike bagay yo? Wi, wi, m gentan pale a Liline, li te sou liy nan pandan plis de 15 minit la, li toujou sou liy nan alò l ap tande nou. Liline, ou salye konpè w? Ya, bonswa mon konpè. Ah, li ka pa tande w paske sa k rive sou, l ap tande m sou kas lan. Antouka, Liline salye w mon konpè, li di w bonswa. Bon, nou te gentan pale a Liline Rossini, li di n sa bagay lan ye. Bon, nou pale avè l o depa de pa rapò videyo an, li di li menm, li te kòman, li konprann lòske l pataje l avè w, men li menm li sou rezo a, sa pa tèlman afekte l, men se plis fanmi l ke sa te afekte o depa paske yo menm yo pa kòmsi konprann reyalite rezo sosyal yo. Donk se sa n t ap pale avè l epi l te pale nou sou randevou ke l te genyen pa rapò a timoun yo, m te poze l kesyon, e yo di ke yo mande l yon tès ADN, e n te rive nan faz pou n te di ke si gen moun ki vle sipòte l, e sa t fè m te rele w, paske l te di ke l ap bay nimewo telefòn pa w pou si yon moun ta vle sipòte l. Donk se nan faz sipò a n te rive. Vwala, good, mèsi. Pou moun New York ki pa vle rantre nan Western Union, ok, ou ka Zelle mwen nenpòt sa Bondye met sou kè w. E rezon ki fè nou fè l la, n ap fè l yon fason pou Liline jwenn, paske m te di sa Theriel, ou konnen lè yon moun fin sur li pral pati, paske se Ayisyen k ap tande nou la, e yo konn kisa pati vle di. Lè moun nan fin sur li pral pati, tout ti sa l te genyen depanse. Epi lè l rive nan konsil la, konsil la di l, you know what, le fait que timoun yo deklare an Ayiti 2022, non sèlman yo deklare trè ta, yo bezwen konfime si timoun yo se pou Liline. E sa sèlman k rete nou, mes bien-aimés. Liline pa jwenn refi, li pase entèvyou yo byen, li bay tout konbyen tan l gen a blan, li pote foto, men se jis sa sèlman, konsil la ba l yon chans. pou l al fè DNA a. Ebyen, lè Liline te rele m, mwen di Liline, ou konnen depi 4 è staff la fè l, lè m di staff la ki vle di nou gen Ti Will, nou gen Mark, nou gen Maggie, nou gen, so staff la vin pa kab ankò. Lè m di pa kab la ki vle di ou konn isi tout moun gen ti afè yo y ap regle. Ebyen m di jij, m di Liline, ann mete sa devan pèp la, si gen 10 moun k ap koute w, gen 3 ki pa renmen w, gen 7 ki renmen w, nan 7 la menm si 2 pa ka ba ou, 5 ap ba ou. E se sa n ap fè la. Nou gen pastè Nathan ki renmen tande w tou, ki voye 312 dola, plus fanatik ou a ki bay 500. Gade yon vye tenten sa, mesye. Nou gen yon lòt fanatik Spring Valley ki di l renmen tande w, li voye 200. Prèske tout fanatik ou yo la ki kòmanse ap. Enben m di w, se yon sèl tenten a wè. Depi w pale la nan tenten, se benediksyon anvayi w. So, m pral bay telefòn Liline. Pou moun ki te di Liline vini, pou moun ki te fè manti sou TT, ki te di Liline vini, se nan telefòn Sendomeng nou pral rele Liline pou di Liline, voye tout non w pou mwen, m ap voye 100 dola pou ou, m ap voye 50 dola pou ou. N ap di tout moun pran telefòn ou, pran plim ou pou make telefòn sa, save li nan WhatsApp pou ka pale avèk Liline. Nimewo sa nou pral ba ou a, nou pa pral ba ou l pou rele Liline pou fè zen sou TT, pou fè zen sou Deonèt. N ap ba w telefòn nan pou rele l pou sipòte l. Nou pa ba w telefòn nan pou al koze, paske depi w koze blan ap konnen. Ou genlè jalou mèt la. Non, non, men fò m pwoteje blan. Ok? So, telefòn Liline se 849 249 77 05. TT m konnen w gen anpil moun ki renmen w tou ekri nimewo a sou desk ou. Se yon fason nenpòt lè w ap fini yon emisyon pou di moun yo si nou vle kontinye sipòte Liline pou l jwenn kòb la pou ade paske se sa sèlman k rete nou. Osito ke n fè l epi nou pral pran randevou, konsil la di fò blan vini ankò. Ki vle di wè semèn nou te ale a, bagay la pa t ka fèt paske te gen ti kontraryete. Telefòn Liline se 849 249 77 05. 849 249 77 05. Pou moun New York yo ki fè m konfyans yo, e m pral di nou rezon ki fè nou dwe fè m konfyans. Ann pran le ka zanmi TT a, fanatik TT a, ki di m non pa site non l. M te gen dwa, 500 dola sa te gen dwa fè fon. E pa vre TT? Li di m pa site non l. Klè. M pa t konnen, Liline pa t konnen. Liline pa t konnen. Menm kote l voye l la, m voye vwa bay Liline, mwen di Liline gon fanatik Theriel ki fèk voye 500 dola la. So se yon fason pou moun yo ka konprann ke whatever sa w voye a Liline ap jwenn li paske se nou k pou ta fè l pou li. Klè. Se nou k pou ta bay li. Men ki vle di, si se nou k pou ta bay li, ou fè nou favè a w voye l, l ap jwenn li. So telefòn pa mwen, 646 294 24 24. Se nimewo sa ki Zelle. E si w ta vle rele m tou pou bay li sou credit card oubyen debit card, nou gen yon sistèm ki trè fyab. Nou ka pran l pou ou, epi nou voye resi a ba ou. Nou vle leve defi a. Non sèlman nou vle leve defi a, nou vle blogè sa li menm, pou l pa janm fè derespektan sa sou mwen avèk Theriel. Paske nou se 2 pèp, nou se 2 atis ke fanatik yo renmen, otomatikman ou fè l y ap dekouvri w. Ok So sa li menm se yon gwo bagay ki rive la a pou tout kominote ayisyèn nan wè se pa tout bagay yo tande sou entènèt la pou yo kwè l. Wi se vre. Se pa tout bagay pou kwè. Kounye a zye nou ap ouvè sitou yo itilize yon jounalis ki trè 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 lè m di trè popilè ki vle di depi w di TT ou gentan di se verite. E se sa k fè bagay la fè bri sa, paske yo konnen TT pa janm bay manti. E tandiske se koupe yo koupe lage, byen koupe l, byen mete l, e si nou menm nou pa t genyen bon sans, te gen dwa gen yon dyèl antre. Jiska prezan, brother T Will, malgre tout tan l gen sou rezo, l poko janm ka konprann se koupe nèg yo koupe sa m di a. Wi, wi. L ap goumen avè m tou, wi. Li revoye yon lòt te ban mwen ankò. Non, misye tèrib. Brother T Will tèrib, wi. M di blòdè, voye mwen k frè blan. M di TT pa yon moun mwen pale avè l chak jou pou ta di e pran m ap pran pou li. Se paske m konnen l pa moun sa, l p ap janm fè bagay konsa. M pa konn si w dakò non. Non, m voye vèsyon orijinal la bay misye, li poko janm ka konvenk non. Rezo a frajil. Rezo a frajil. So, bon, moun yo nou tande Rossini ap pale, donk pa rele l kounya, li bay nimewo a, pa rele l, m konn sa, donk. Yeah, m wè y ap rele m kounya, se pa kounya. N ap di tout zanmi TT yo, Ann pwouve Liline nou ka fè l. Ann bouche sa elmi an ta pral fè a. Elmi an te vle mete yon divizyon antre la famille Deronette avèk TT, ann pwouve yo yo pa kapab. Nou ta renmen pou Liline nan semèn nan la, vè lendi, madi, paske nou pa ta vle tounen ap fè l ankò sou rezo a. M ta renmen antre jodi a, samdi, dimanch, lendi, madi, mèkredi pou Liline desann kapital pou l al mennen timoun yo al fè DNA a. Silvouplè, telefòn mwen se 646 294 24 24. Se nimewo sa ki Zelle tou save li, tou make Deronette. 646 294 24 24. Otomatikman ou fè Zelle la, l ap tou moute, w ap wè l make Rossini Live Stream. Oubyen si w mete Rossini Deronette, l ap moute. TT, m pa konn kòman pou m di w mèsi ankò. San pwoblèm. E si youn nan fanmi m yo te pale mal de ou, m t ap regrèt. M pa t ap menm ka moute sou liy lan. Tout fanmi m e ri y ap ri. Yo konnen ou p ap fè l. Pa gon moun, Benita, Jeromèn, yo di non, TT p ap fè bagay konsa, e koupe yo koupe l. Imajine w, moun sa yo pa menm nan entènèt 24 sou 24, yo konnen se koupe yo koupe l. You know? So, n ap salye Dave tou, Dave Colin, ok, ki te travay nan kes la anpil pou l te fè m pale avè w. Epi imajine w, on nèg m te beze telefòn li, bagay la fè m jwenn telefòn li, men kounye a m ap pale avè l, n ap pale klè. Ki vle di se gras. E sa k fè m di Liline, n ap pran mal la. Pou n fè l tounen yon byen. Pou n fè l tounen yon byen. E ou menm ki kwè sa, ou menm k ap koute nou sou TikTok, ou menm k ap koute nou Ayiti, men moun yo ap pede rele m, m ap di mezanmi poko rele m. Mezanmi fanatik TT yo hot papa. Anpil. Annik bay telefòn nan, y ap rele m. Non. N ap di tout moun ki ta vle fè l, nou ka fè li nan 646 294 24 24. Nou ka fè Zelle la sou nimewo sa osito ke m resevwa l, Liline ap konn tout moun ki bay. Mèsi anpil. Si w pa ta vle nou site non, n ap di moun yo tou. E mezanmi, non, m p ap pran moun yo kounya. Mezanmi gade, gade yon TT mesye. E pa de moun k ap rele m la non TT. Bon, se emisyon mòd la, ou konn sa deja. E TT, gon bagay ou di ki trè enpòtan. Yeah. E pa fòt mwen non frè m. Ba yon ti chans. Gon bagay ou di ki trè enpòtan, ke aprè DNA a, Liline ap, oh, gon moun ki fèk voye 100 dola la, li rele Claire. Claire. Claire, Claire Volma, li fèk voye 100 dola. Afè pa nou, Claire Volma, sa afè pa nou. Ou tande? Mèsi. Ou wè li sòti. Se fanatik, e fanatik emisyon. Mèsi Claire, mèsi enfiniman. Wi, ou ta pral di yon bagay, ou di ke. Yon bagay ou di trè enpòtan. Ou di aprè Liline fin fè DNA l ap bezwen kòb nan men l toujou. Bien sûr. E mwen di tout moun, nou pa pral fokis, tout sa w ka fè n ap fè l. Nou pral, n ap fokis yes pou DNA a fèt men si yon moun te ka voye yon ti bagay ekstra pou l ta genyen nan men l paske imajine w pou l rantre avèk 3 timoun sa yo e si konsil la pa t ap ba l timoun yo li pa t ap voye l al fè DNA. Klè, klè, se vrè. Donk se sa di, a mon avi, tout bagay sanse klè pou Liline, se sèlman sa ki rete l pou lenstan. Trè byento, Liline ap rantre la, vin jwenn Blan kòrèkteman. Blan, ou pa bezwen move blan monchè, e blogè yo tap fè dezòd blan, blan fache wi. Men e blan te fache, e mwen di blan non, TT pap fè bagay konsa. Men genlè se parenn blan ki se Mak ki renmen tande w tou. Misye ap prepare l la pou l al an vakans. Misye renmen tande w anpil, misye pat kwè, frè Mak pat kwè. Men Mak ki bezwen blan fon ti joure, ou konprann, li di a TT anraje vre, TT anraje, men Mak konnen. Son koupe lage. So nap rebay telefòn Liline ankò pou tout moun ki ta vle rele Liline dirèk, ki ta vle fè yon MoneyGram. Paske ou konnen gen moun ki gen account Western Union, yo ka fè l fasil. Yo ka rele Liline nan 849 249 77 05. Epi Zelle pa mwen se 646 294 24 24. Osito ke nou resevwa li, n ap fè Liline jwenn li. Okontrè, demen maten, se Blan ki pral voye kòb fanatik ou a, kòb pastè Nathan an, avèk lòt 200 dola, avèk 100 dola sa ki fèk monte a, e blan k pral voye l bay madanm li. Klè. Antouka, mèsi, m salye tout la fami. Sa fè plezi. M panse ke jisteman, m swete n siksè. E ankò yon fwa, dezole pou sa t rive a ki se yon veritab skandal yon blogè chwazi fè nan fanmi an e sa m ta di nèg yo, se vrè ke nèg yo fè views, yo fè lajan tou, men yo deranje yon fanmi san ke yo pa rann yo kont. Donk, mèsi frè Deronette, Rossiny Deronette, se yon fanmi ke m ap swiv sa fè vrèman lontan. Antouka. TT, avan w ale, èske w ka chante menm ti chante w te chante talè a? Paske m wè w konn chante tou. Mwen, m panse jounal sèlman te konn fè. Gade yon nèg. Men m wè w chante byen. Bon, yon ti bagay ankò mwen. Ann ale. Talè, se lè Mikey di m chante, m chante. Si w wè m ap viv vye frè, gras Bondye at sou mwen. Se pa anyen m fè pou sa, se gade m gade m wè m konsa. Si w wè yo vann mwen, yo pa pran m. Gras Bondye at sou mwen, se pa anyen m fè pou sa, se gade m gade m wè m konsa, kite m louwe. Ay ay ay, Theriel mèsi anpil. Kenbe la. Nou ta swete se pa blogè yo sèlman pou ki fè nou fè ti pale de tanzantan, menm si e pa dan lè, men fò nou kenbe kontak, ok. Bon, poko anyen, men ou pral sezi wè blogè ki mete tet ap chante, pa gen pwoblèm. Mèsi byen. Kot blan? Fò blan di yon bagay. Oh, blan. Ah, blan pa la. Fò m fè blan pale avè w tou, fò blan remèsye w. Mèsi, kenbe la, kenbe la frè m. Anpil lanmou ak respè pou tout fanmi an. Kenbe la. Mèsi byen, bye bye. Vwala, m gen Liline ankò sou liy nan. Liline, eben, m panse ke tout bagay kòrèk, donk yon dènye mo avan w ale. Ya, bon, m ap di mèsi a tout fanatik ki sipòte m yo e tout fanatik ki pral sipòte mwen. Mwen di yon gwo kout chapo ba. Mèsi, mèsi TT, paske w te resevwa mwen. N ap priye Bondye pou tout bagay konpli. Ke Bondye beni w. Mèsi, anpil lanmou ak respè pou nou. Vwala. et messieurs, bonjour et bienvenue au cœur des saveurs et des rythmes et des couleurs des Caraïbes. Du 10 au 13 juillet, le quai du Vieux-Port de Montréal se transforme en une escale ensoleillée où la culture caribéenne est célébrée de toute sa richesse et sa diversité. Que vous soyez amateur de gastronomie exotique, passionné de musique ou simplement curieux de vivre une expérience festive et authentique, ce festival est fait pour vous. Préparez vos papilles pour un voyage sensoriel à travers les îles. Plats traditionnels, épices enivrantes, cocktails tropicaux et douceurs créoles vous attendent. Sans oublier une programmation vibrante avec des artistes, des danseurs, des chefs et des artisans qui vous feront vibrer au rythme du zouk, du reggae, du soca et bien plus encore. Bienvenue au Festival du goût caribéen 2025, là où la chaleur des îles rencontre le cœur de Montréal. Ruth Milius pour Extension Caribéenne TV. Donc, on est vraiment, vraiment grateful, je perds mes mots un petit peu, mais vraiment, c'est vraiment chaleureux de vous voir tous ici présents pour célébrer la culture des Caraïbes avec nous parce que ça nous tient à cœur. Et à chaque année, on essaie de faire quelque chose de plus important, d'ajouter un nouveau morceau parce que des fois, on oublie que les Caraïbes, c'est pas seulement griot, c'est pas seulement jerk, il y a aussi latin. Donc, il faut vraiment célébrer toute cette culture-là et d'être ensemble, qu'on soit latino, haïtien, chinois, wherever you come from, d'une autre galaxie, tout le monde est bienvenu ici au festival. Alors, merci d'être ici. J'aimerais aussi passer le micro à notre collègue qui est ici de la ville de Montréal, Madame Erika Elneus. Alors, j'aimerais vous remercier aussi parce que c'est aussi un des partenaires du festival depuis plusieurs années. Et sans eux, ce serait pas possible d'avoir le festival. Alors, je lui passe le micro. Merci, chère Lorraine, mesdames et messieurs. Parfait. Quel plaisir d'être devant vous au nom de la ville de Montréal pour cette 26e édition. Il y a quelque chose, je ne sais pas si vous le ressentez, mais de venir ici dans ce type de contexte-là, ça nous met en vacances. Puis c'est un choix qu'on fait aussi comme ville de déployer des initiatives comme ça, de soutenir des initiatives comme ça pour que les gens puissent vivre leur ville. On le sait, la meilleure place au Québec où être l'été, l'été, c'est ici à Montréal. Puis je suis très heureuse de pouvoir voir un tel événement, célébrer aussi des communautés qui ont forgé Montréal. C'est important que on puisse avoir ces espaces-là où on partage qui nous sommes, ce qui a fait de nous qui nous sommes, puis ce qui construit la ville qu'est Montréal. Donc, je tiens à vous saluer. Madame Leblanc est quelqu'un de discret, avec beaucoup de pudeur, mais qui a le cœur sur la main, qui a le cœur sur la main pour les communautés, puis leur donner de l'espace pour qu'ils puissent eux aussi dire qu'ils font partie de cette ville. Alors, chère Lorraine, à toute l'équipe, le conseil d'administration, aux commanditaires, merci de soutenir des initiatives comme celle-ci. Si la culture doit survivre, on doit le faire en équipe. Le choix que vous faites, c'est pas juste d'être un bon citoyen corporatif, c'est de réaffirmer l'importance de la culture dans la vie des gens et dans la construction de nos sociétés. Donc, au nom de la Ville de Montréal, c'est vraiment un plaisir de soutenir ce festival. Passez le mot, invitez vos amis à venir profiter des Caraïbes et à célébrer peut-être un des hommes les plus importants de la musique moderne, qui est Bob Marley. Peut-être qu'il n'y a rien de mieux d'avoir des événements comme ça pour se rappeler ces messages importants de paix, d'amour et d'harmonie. Sur ce, je vous souhaite un bon festival. Merci infiniment, Erika. C'est très apprécié et merci pour ta présence. Je vais prendre un moment maintenant pour présenter un de nos partenaires aussi, qui est un collègue mastermind qui fait un peu de tout, notre cher Jean-Paul Mouradian de JPM Marketing et Events. Ouais. Merci beaucoup. Merci Lorraine. Merci Lorraine pour tout ce que tu fais avec TOTC depuis des années. C'est notre 26e édition. Je collabore avec César Brumano. Malheureusement, César est le producteur exécutif, promoteur. Il est tellement occupé que sa priorité, c'est que c'est sûr que les marchands, les commanditaires, tout le monde soit content. Alors, c'est un honneur pour moi de prendre le micro pour lui. On travaille à l'année avec une équipe incroyable. Merci beaucoup à tous les bénévoles et tout le monde de rendre le tout possible. Pour moi, c'est une célébration parce que je suis en événementiel depuis le début de l'été. C'est mon dernier événement que je suis impliqué. Je suis content qu'il annonce beau les 4 prochains jours. Donc, je vous invite à Encouragez les restaurants, les bars, célébrez. Il y a de la musique, des activités, des produits à découvrir. Comme on l'a mentionné, merci à tous les commanditaires, mais oui, il y a une petite découverte qu'on vous allez faire avec la Maranauda boisson énergétique, avec l'année du World Cup qui s'en vient, un produit qui pénètre le marché canadien. Donc, les encourager, c'est assez important. Donc, sans ça, il n'y aurait rien qui serait réalisé. Merci à la ville et tous les représentants. Merci énormément encore. Grâce à vous, rien ne serait possible. Alors, je vais prêter le micro. Il y a quelque chose de nouveau. Comme vous savez, c'est l'édition Reggae, Taste of the Caribbean, TOTC. Mais, comme Lorraine l'a bien dit, il y a de toutes sortes de communautés. On aime toutes être vibrés par la musique des Antilles ou des Caraïbes ou de la musique latine. Et on a fait une petite fleur avec une section qui s'appelle Latin Fusion. Derrière ça, il y a un ami à moi qu'on connaît de longue date qui s'appelle Jesus Perez, qui nous a apporté cette marque pour pouvoir coproduire cette édition, que je vous invite tous à aller voir dans la zone arrière. Il y a beaucoup d'activités, mais je vais laisser Jésus en parler un peu plus. Merci Jean-Paul, merci Lorraine. Excusez-moi, je suis un petit peu fatigué, la semaine a été longue. Bref, merci beaucoup ici d'être aussi présent à cette rencontre. Bref, Fusion Latine a vu la naissance en 2015, on a attendu 10 ans de faire un partenariat avec Monsieur Mouradian et avec Un Goût des Caraïbes. Pour nous, c'est un honneur. Et bref, on va avoir une belle programmation pour 4 jours. On va finir avec la salsa, merengue, bachata, du vallenato de la Colombie. On a toutes sortes de restaurants argentins, colombiens. On a du maïs du Salvador. Écoutez, c'est excellent. Pour nous, cette opportunité de pouvoir être présent aujourd'hui ici, c'est dans le but de pouvoir grandir plus année après année avec Un Goût des Caraïbes. Et on a des surprises pour l'année prochaine. Je remercie aussi beaucoup tous les médias. Mon ami Felipe Del Pozo qui est là, qui nous a beaucoup aidé à introduire Latin Fusion dans tous les médias, faire un gros boom. Puis écoutez, venez juste danser, venez vous joindre à nous, puis vous allez voir c'est quoi le gros party latino avec nous. Merci. Merci beaucoup. Donc, on a presque fini. En collaboration ou co-présentation avec le festival Un Goût des Caraïbes cet été, on a nouvellement le festival Rise Reggae qui va être 3 jours de musique reggae internationale au Bas-Saint-Pile du 8 au 10 août. Alors, pour parler un peu de cette nouvelle initiative, on a Preach qui va nous donner quelques détails là-dessus. Good afternoon, good afternoon. Switch up the little tone right here. The resident Anglophone in the building. How you guys doing? I hope you guys are ready to fill your bellies as we have this amazing festival filled with culture that we bring into you. The kind of, you know what I mean? Not put me on, no, it's not on the spot, but I'm gonna wing this, all right? So, I am proud to be one of the producers of this new iteration of reggae culture in the city of Montreal. For the first time ever, we're going to be bringing the Rise brand to the city of Montreal. Rise was founded in Barbados by a company called Nouvelle Vie. They have since migrated to St. Vincent and across the Caribbean, and they felt that it was important to bring this energetic celebration of reggae, dancehall, calypso, and soca music to the city of Montreal. So that is what we are going to be doing alongside TOTC from August 8th to August 10th at Peel Basin, at Bassin Peel, all right? I wish we could have said it was the old port, but you know what I mean? Bigger and better things will come with a larger, you know what I mean, attendance rate. But this time, we're gonna do something nice, quaint, and rootsy, rootical, as we say, with the one and only Sister Nancy, with Lady G, DeMarco, Cranium, Anthony B, Romain Virgo, Gramps Morgan, Patrice Roberts, Alison Hinds, Skinny Fabulous, Massive B, and the list goes on. So we welcome you guys out. We, you know what I mean, hope that everybody comes through to support, support, support reggae music. I just found out that we are the one and only reggae festival happening in Quebec all summer. All right? So we are the one stop for reggae music. So make sure you tell a friend to tell a friend that this will be the place to be from August 8th to August 10th, Rise Reggae Festival right here in the city of Montreal. Thank you. Thank you. I will see you. My name is Preach, by the way. I'm cooking at one of the tents called Bami. Come through. We're the only vegan tent on site. So if you're looking for some vegetarian food, come through and see me, all right? We're by the bar. We're right here, right? Thank you so much, Preach. So on that note, really, thank you again, everybody, for being here this summer. Thank you for being here today. Enjoy the next 4 days. As he said, tell a friend to tell a friend and bring your whole family. This is a family event, so really feel free to come back every day because there's something new happening every day. Alors, je vais retourner ça en français. Pour fermer la journée, on a quelques bouchées qui ont été préparées par un de nos chefs. On a des fish cakes avec une sauce épicée mayonnaise et ananas, très spéciale. On a du jerk poulet avec une sauce mangue et rhum. Et on a aussi une petite pizza végétarienne avec curry and sweet potato. So you guys can have a bite. We'll have a few drinks for you. So again, thank you everyone for being here, all of our partners, all of our sponsors, all of our volunteers. Without you, nothing would be possible. So thank you and have a great festival.